Jean Franquin. Jean Franquin? E. Oh. Ou la ou kite m ba w de kout rèl? Ah, bon. Yon konvèsasyon m pral fè ansanm avè w la. M bezwen kèlke pawòl nan bouch ou. Ou konnen e frè m ou ye, m pa ta swete w kache m anyen. Ban m di w yon bagay Jean Franklin. E ou sonje lè m t ap sot la, epi m t ap fè yon sòti, pa vre? E m pa t menm di w kote m ta prale. Lè m rive sou plas la, m poste m avèk Touna, bay ti blag nou. Se rete m rete m wè Chama pèse sou mwen sou plas la. M ta renmen w di m èske se avèk ou m te ye oubyen eksplike m èske Chama te pase la lè m te fin soti la? Men James, m pa konn anyen nan sa w ap di m yo. Kòman Chama pèse sou ou sou plas la? Jean, m p ap ba w manti. E jan Chama vin sou mwen an, s on moun ki mennen l. Non, ka e pa moun ki mennen l wi James. Li pa gen nimewo telefòn ou? Non, li pa rele m. Li ka lokalize w James. Se pa fòseman pou yon moun ki moutre l e sou plas la w ye non. Jean Franquin, Chama gen nimewo telefòn mwen sèt. Men li pa rele m. Avan m sòti a m rele Chama pou l ban m yon dènye desizyon èske l ap ka sòti avè m. Li di m l ap panse. E se sa l toujou di m. Vwala kounya la m chita sou plas la. E jan l pèse a Jean Franquin, Jean Franquin pa ban m manti. Si se ou menm ki t al sou plas la avèk Chama ou mèt di m. Men James, poukisa w pa vle kwè m? Èske m te konnen w pa al sou plas la? Ou pa t konnen. Ok. Kòman fè mwen pa konnen epitou pou m bay Chama yon esplikasyon konsa? Ou konnen Chama lènmi avè m? M konnen, epi w di m sa. Jean, si verite a nan men w, di m li. Menm lè m konnen li ka difisil pou di m, men se frè m ou ye, ou dwe mete m alèz. James, ban m di w, èske e fòse w ap fòse m bay manti la? Jean Franquin, m pa t ap janm ka fòse w bay manti ke m konnen ki ka peri w demen si Dye vle. Men nan sitiyasyon sa m twouve m la, wè kòman w ka ede m. Aktyèlman, fanm Chama vin jwenn mwen ansanm avè l sou plas la, m al lakay fanm nan m pa jwenn li. E tout kote m pase m mande pou li, pa gen moun ki gen kontwòl li. De menm Chama tou, kòmsi se yon konbinezon wi. Se jènjan te jènjan wi James. Men lè m imajine, mwen e mawozo mawozo. Paske ou pa ka gen yon fanm, ou di fanm nan n ap sòti, fanm nan di w l ap panse epi ou gentan mete yon lòt fanm sou kou. Kyèt. Epi w vle fè moral mwen? Poukisa e kounye a ou vin di m bagay sa? Men fò w te tonbe nan tou a avan, apre sa ou pa tonbe ladan l ankò. Sa son leson wi Chama pase m la. Ou wè si m te ka fè chanjman de kè ansanm avè w, m t ap ba w kè pa m nan pou w pataje pa w la avè m. Jean, ou di yon bagay la a m on ti jan flou de li. Kòman pou m ta tonbe nan tou a dabò e pou m ta vin sou menm nan? Eksplike m pou m ka konprann. Ok, sa m vle di w, m vle di w konsa anvan ke m te di w, lè ou gen yon randevou ak yon moun ou pa kouri met yon lòt moun sou kou pandan l di w l ap panse. Mwen vle di w konsa, kòmsi jan w te met Chama te di Chama n ap sòti, Chama te di w l ap panse pou ou a, ou pa t sipoze met demwazèl la sou kou. Vle di, mete w met demwazèl la sou kou lè w gentan lage tèt ou nan yon twou. Kounye a la, m te kite erè a. Fò l te rive w epi tou ou te wè konsekans lan. Kounye a la, m pa kwè w ap fè m ankò non. Ou pa jwenn a Chama? M poko rankontre a Chama. M pa konn sa m pral fè. E jou m rankontre ansanm avèk li pou m ka konvenk li. Pa mete m bò kote w. Epi, m a ede w jere sa. Ou panse w ap ka ede m jere sa? M ap kapab. M ap ede w jere sa. M konte sou prezans ou. E sou dyalòg ou tou. Pa bezwen enkyete w tout bagay ap regle. Kot manmi li pa anndan? Manmi anndan li fè yon ti kouche. Si manmi m konn bagay sa tou m ap cho tou wi. Paske w te prezante manmi m demwazèl ou te sou plas la avè l la. Toulède vin la deja rekonèt toulède. A rele manmi m ankò. James, m wè w voye m la, m konn kouche m ap dòmi. Sa w genyen m twouve w tris? Kisa w genyen menm? M twouve depi semèn pase ou pa de bòn imè menm non. Sa w genyen? Ou gen pwoblèm k ap trakase w? Desanm rive. Y ap mande w lajan? M depale w cheri. Se loto t ap lote. Kounye a w wè konsekans lan. Dòmi nan zye m, ou konnen yèswa m te fè de nwi, m fatige. Tout sa w di la yo manmi. Wè, ou sot di yon grenn bagay la. Pito se kòb yo te mande m. Ah bon? Kòmsi gon bagay ki pi enpòtan ke kòb pou yo ta mande w nan moman sa la? M kwè nan moman sa la e kòb ki pi enpòtan. Si ou deja mele. Manmi, oh, m panse ale w prale. Ale m prale menm wi, m pa ka chita dòmi nan zye m. Manmi m twouve m nan yon sitiyasyon la. Sitiyasyon sa m twouve m nan manmi. Se sèl ou menm ki pou ede m jere. Ah bon? Konsa menm? M panse ke se dyalòg ou ki pral. Se dyalòg ki pral di m kote m kote m gaye. Pawòl pa pou manmi. Toulède medam ou te wè ki te vin la a, m tonbe nan kont avèk toulède. Sa w di m la a, kwazman menm, an bon cheri, m p ap ede w. Paske m pale w twòp. Ou pa ka gen de moun nan vi w pou konsidere toulède, pou ba yo toulède menm wòl. Ou pa gentan konnen gen youn ladan yo kanmenm ki bon, okontrè, e di m a m di yo mèt ale. Ou panse m pral ede w? M ap kite w kote w ye a. Paske gen konsekans fò w konnen l pou w ka konprann kisa k rele lè yon nèg e gason l ye kòman pou l aji. Manmi, konsa w ap pale avè m kounya? E alò? Ou raple w sa w te di m lè w te soti nan travay la, ou te rive anndan an? Ou raple w jan w te pale ansanm avè m? M te di w fè jènjan, men m pa t di w fè vagabon. Fò w ka konfonn ant jènjan e vagabon wi. Sa pa rele vagabon, manmi. Sa l rele, sitwayen? Siman genlè e pou koup nan tèt ou a yo renmen w. Sa di m antre wi, m pa ka chita non. Paske m wè sa w ap pale a pa gen enpòtans pou mwen. Rayi tout bò m pran. Si m vin lakay mwen kot mwen ye. M mèt chache yon kote m lage kò m. Jan fòkè! Jan! M la wi. Sa k pase? Manman m ap ede w tou? Pou manmi m e kòmsi m te mèt kite kay la wi. Bon, m te gentan wè sa, m te gentan wè manman m p ap dakò ak sa wi. Antoulèka, Jan, kòm se frè m ou ye, ou te gentan pale ansanm avèk mwen. So m pa konn, m pral fè yon ti alèz mwen anndan. Aprè sa m gen pou m fè yon sòti pou m wè si m ka kwaze ansanm avèk Chama. M pa konn kòman m pral kanpe anfas li. M anndan. Donk, mwen m fè yon ti chita la, m pral antre tou. Podyab, kounye a la James, li kwè m, mwen di l konsa m pral ede l. Li kwè m wi. Bon, m bezwen fanm nan epi tou James ap twonpe. Fanm nan ap vin jwenn mwen oswa nou toulède vèti. Se konsa w vle ye. Bon, m antre. Jean. Yo, manmi. Kòmsi pandan m anndan m tande w ap pale de James konsènan sa k rive l yo, w ap pale de fi a. Bon, m pa pote atansyon de sa w t ap di a byen non. Pa di m ou dèyè tout sa k ap fèt yo non. Enben, manmi, ou konnen m pa twò degoutan. M pa renmen anmède moun. E James te renmen anmède m, m pa renmen anmède tou. M p ap pale w, m p ap pale w de annuiye, m p ap pale w de kikseswa. M ap pale w èske ou nan yon relasyon ansanm avèk youn nan medam James yo, se sa m bezwen konnen. Mwen menm manmi, m pa okouran de youn nan sa, talè a la James vin di m bagay yo, m pa t konn anyen non. Enben, kòm etandone m di James m p ap ede l, se yon presyon m ap ba li wi. Sitou pou Shama m trè renmen l, paske li se yon ti pitit ki nan sans mwen. M ap ede l. E si se ou k ta dèyè sa, sa k ap fèt yo, li p ap bon pou ou paske James se gran frè w li ye, fòk ou respekte yon moun li nan vi l. Pe enpòt li te pran moun nan pou serye, li te pran l pou jwèt, li pa ka fanm ou. Ou tande byen sa m di w? Epi m pral sòti, piga lè m byen pran sans pawòl la pou m wè w dèyè tout sa k ap fèt yo. Ou konnen m pa konn jwe. Et. Manman m fripe nan pawòl la wi. Pa pote kòm. Ou wè la, m pa nan bagay sa a menm. E m pral di Chama, menm si manman m ta mande l kiyès ki te mennen l sou plas la, pou l di e pa mwen menm. Si l ta di e mwen menm, li pa bon pou machann nan non. Sak pase bò kote? Sa e kot James? Misye anndan la, mwen gentan fini. James anndan an wi, nou mèt chita wi. Fò m rele misye pou ou. Misye ap vini wi. A pa vini. Ou pa janm pa ta yon ti chemiz ou. Ah, ou konnen. Di misye m pa rete non m kite nou ap dyaloge. Mèsi Jean.